gen la? Se li k konn sa l gen. Chama! Wi. Malo, sa Ose gen la menm ki kouri sot tonbe la? Nèg la sa l gen? Nèg la pa gen anyen non. Twalèt, li al twalèt. Kisa? Nèg la pa tonbe sou li. Ou Ose fè kout pòt men mwen genlè dan m t ap griyen tou wi. M tèlman sezi, ou wè m kouri. Ou kouri konyen wi. Sezi pase? Menm si m ri la, on ri sezisman wi. Mwen m pa etone menm. E nou pou fè emosyon. Pou Ose kouri yon twèt kenbe l pou vole konsa? Wi. Men nou. M konn son bagay li gen ou wè m kouri e lè m wè l kouri antre nan twalèt lan. E jwèt timoun wi Ose ap regle la. Non twalèt lan t ap tonbe sou li. N ap bay istwa nou epi Ose menm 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 menm. Mesye ooh. Gade yon mesye ki gen madanm ki gen pitit. Granmoun timoun. Granmoun timoun e. Mwen pa konprann Ose menm non. Ann kite bagay Ose a kalm nan. Mwen pa ou menm, mwen menm e pa zen map fè non se jan ti dam nan vin esplike m bagay la ki fè m esplike nou sa wi. Moun yo byen pale. Ou menm Ose menm menm. Byen pale. Ose met rad sou ou. Ki bagay sa? Ose. Oh sa w fè la Ose? Malandren. Ose te yon timoun kounya. Nou antrave. Oh men Ose pa gen matirite. Ose ou pa te ka granmoun, sa m te di w, m pa di w sa. Madanm ni ap dòmi anndan. Madanm ni ap dòmi anndan la ti gason. Mwen pa konprann bagay sa. Se jan w tande a. Bon m ba w. Madan Ose k ap vole. Sa n gen avè l la? Ose. M pa gen anyen avè fi an. Mwen ma kouzin nou chita byen pwòp n ap pale. Dam nan pase salye nou, nou salye l. Oh oh. Dam nan kanpe l ap tande sa n ap di a. Oh oh non, mwen menm se ou konn. Ok. Mwen achte yon bagay manje. Ok. Ok, dakò. Bon, m di w wi. M konnen w wi. M konnen. Ou tèk tèk wi, m pa konnen w. Menm jan avè w. M pa parèy ou. Pa mete nan pale. Kouzin sa n ap di, m ap di w bagay serye. Kouzin pa nan pale bon pawòl pitit. M pa bezwen diskisyon sou sa, m pa nan detay sou sa. Ou wè m di w sa. M ap di w sa. W ap di w anyen? Gade l ap bougonnen atè. Kite mele. M pa ka tande non, m mele di. Non, Ose fè sa, Ose fè, Ose fè sa. M pa konn kisa non. Kòm wa monte nan tèt an, m ap mele deyò la. M t ap kontan. Anyen avèk fi a menm. Sa fi a fè w? San m pa la. Sa se ou menm? Fi sa ak mari l la? Ban m di w, fi sa depi l vini, li pote nenpòt sa l pote anbwate. Li pa janm di nou men. E sèl kouzin sa. Sèl kouzin mwen ki pa dakò. Tout sa manzè fè nou. Li pa bon fanm non. Bon, ou pa ka bezwen, bezwen kras bay moun nan pou w manje. Sa rele visye sa, hein? Oh oh. Ou gen pwoblèm avèl poutèt li pa ba w nan sa wap manje a. Bon li vle pou l bay li. Paske l mande m pou mwen. Moun nan tande menm, depi m pale de fi a, m pa ka al nan dèyè fi a, sa fi a fè nou? Fi a achte manje, ou menm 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 menm. Fi a achte afè pou l manje, pou l ba ou, ou pa konnen l gon pitit li gen mari pou l bay. Ban m di w, m pa mande l manje non, m te ka ofri nou. Pou te ofri fè kisa? Pou te manje? M pa ka tande koze fi sa papa. Pale de fi sa. E mal. Vle pa vle, mete l deyò kanmenm. E mal. Lòt moun k ap rete nan kay la. Kèt mesye. Pa sa k bèl ti pitit la mesye. Banm bikòp pou mwen apa. Se kouman fanm yo kòman yo ye la. Alo Bonsoir Kiyès sa silvouplè? Kòman? Evre? Ah ok. Evre? Ah ebyen pa gen pwoblèm. Evre? Se, ou konnen m trè jalou, menm lè m poko avè w, men ou konnen m jalou pou ou anpil. Jodi a la, m te gentan pataje nimewo avè w, ou gentan jalou sou mwen kounya? Non, se pa sa cheri, paske ou konnen m tonbe damou sann kò, epi Se sa k pouse m pral gen yon moun pa pou, men m pa pral sòti deyò tou non. Ou pa gen madanm? Bon, m pa di w m pa t gen mennaj non, men aktyèlman la, te gen yon bagay ki pase, men m kwè ke nou ba sa vag. Pou le moman, m kwè ke m selibatè. E vre? Wi. Gason toujou koken tou wi nan sans sa. M ka konprann, men se pa tout gason. Ebyen ok, dakò. Ebyen, kòm se nan lari m ye, yon lòt fwa, paske fò m antre. Waw, cheri, ou konnen, m pa santi m te ka ale la non. E vre? Wi. Manmi, m jalou. M pa ka rete lakay mwen ansanm avèk m ap pale nan telefòn. Manmi, m jalou anpil. Waw, menm si manmi te jalou, m pa gen pwoblèm, se ke m ap prezante pou ou, paske m pa pè pou fè nenpòt bagay pou ou. Paske ou son, wi, paske ou son bèl moun, e m santi ke yon bèl moun nwa tankou w t ap vrèman fè m plezi pou m konsidere m avè w. Waw! M pa konn si sa t ap deranje w. Èske Bondye ap fè m gen chans gen yon moun tankou w? Kòman? M ta swete pou Bondye fè m gen yon moun tankou w nan vi m, sa w panse? Non, ou pa ka, poko, ou pa gen madanm ou, ou ka jis bezwen kout mizè m. Bon, Men, ban m di w bagay, tande, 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 ban m di w bagay. Ou pa dwe ap fè konsa m vle. Non, si m te gen madanm, m pa t ap oze al avè w nan lari konsa, e m t ap mache ansanm avè w, pou m jis kanpe w, e prèske m ka di w se bò lakay mwen m te ye. Oh, bon sa fèt. Ebyen ok chérie, m swete ke n ap rankontre ankò pou n pale plis sou panse. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. A la prochèn. Mèsi, mèsi, ok. Bye. Dakò. Mesye, sanble m pral bon. Nadou? Nadou chérie! Wi doudou! Men mwen chéri. Kote w te ye la? M te deyò a, m t ap fè yon bagay. Sa gen la, ou vin sot travay? Apèn m sot travay la, mesye a fatige anpil. Men mwen wi. Eh, fè ti chita non. Kòman w pase jounen an? Ah, mwen m la m poze, ou konnen. Mwen vini ba ti bèg la. Met bèg la. Ok, mèsi. An bay la, kòman jounen an te ye la? M pa pi mal non. Gen yon bagay pou m di w wi. Wi cheri, sa gen la? Sa w di m nan? M santi antre nou nan kay la, nou gon goumen nan nou. Kiyès? Wi, antre ou menm ansanm avèk medam yo, m santi gon goumen nan nou. Non, nou pa gen non cheri, sèlman e pwoblèm ki genyen se pwoblèm ose. Ou konnen moun sa yo, gen sitou pou sè m nan menm, sa pès anpil. Yo gen pwoblèm avèk madan Ose. Mwen m pa renmen jan de bagay sa yo. Ou konnen Ose vini. Vrèman ou konnen Ose vini pa t avèti nou sa. Ou konnen nou mete pe kay nou, ou konprann? Men fanmi nou li ye, e dayè se avèk kouzin mwen deja. Ou konprann? Kounye a l vini, e sè m nan di l pa renmen fòm tèt tifi a. L ap plede pale, l ap plede di m yon bann pawòl. Mwen m pa aksepte. M pa dakò sa. E mwen menm m moutre w m fache, m di ke kouzen, e kouzen m pa ka vin nan kay la, li fèk vini epi pou n ap moute sou do l ap pale yo mal, sa vin rann ke y ap fè yo pale fanmi gason mal twòp. Ok. Men se pwoblèm ki gen ansanm avèk demwazèl la ki vini? Wi, yo pa renmen fòm tèt li. Yo pa renmen fòm tèt li. Mwen m pa renmen sa mwen menm. Pou ki rezon? Moun nan gentan pran fi li, li gentan fè yon pitit avè l. Èske li ka gache fwaye l? Hein? Se misye k konnen si moun nan pa bon pou li la kite l si l vle, men pa nou menm ki pou met divizyon nan fanmi an. Ok, m konnen se madanm mwen ke w ye, m konnen w konn fè analiz trè byen. Men se ki analiz ou fè sou tifi a ki anndan an? Bon m di w cheri, vi prive Ose a madanm li sa pa revyen a mwen menm. Li va revyen avè yo. Si gon pwoblèm ki genyen nan fwaye yo, nou kapab met lapè, nou kapab mete w la, ou konprann? Men nou pa ka pwone pou nou mete divizyon nan fanmi an. Sè m nan avèk kouzin m. Yo di fòk li kite l, fòk li kite l. Mwen menm m wè sa vire tounen m nan yon ti kont avè yo. Se pwoblèm sa m gen avè yo wi. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè yo non. Mwen menm ou konnen mwen menm, jan de bagay sa m pa jere l. M pa jere sa ditou mwen menm. M p ap pran l nan men yo. Toutotan m la. Eskize wi cheri. Mwen m p ap pran l nan men yo mwen menm. Ah, pa di m ou kòmanse dejenere anndan kay la tou, paske ta sanble medam yo. kòmanse fè tèt ou yon lòt fason pou ke ou pèdi bòn konpreyansyon w. Non, men sèlman, toutotan m la, gen de pawòl m p ap pran nan men yo depi m wè, depi zòrèy mwen ban mwen m tande, depi zye m ban mwen m wè, m p ap pran l nan men yo. Zafè m ta sòti m kite kay la ba yo. M konnen ke se yon moun trè konpreyansib ke w ye. E ou konnen mari w tou pa patisipe nan jan de bagay zigzani, e tenten, Non. Kraze brize, ou konnen mari w pa patisipe nan bagay konsa. Wi. Non men sa wi cheri. Se sa m pa vle ki fè ou tande gen ti pwoblèm antre nou an. Mwen m pa vle sa ditou. Ok. M pa tolere sa ditou. Ebyen, Men cheri, fè yon jan non. Nan ka sa, kòman n ap fè pou nou wè? Non men yo pou bay vag. Men toutotan yo la m ap ting ting pou nan dèyè yo. Depi yo toutotan yo nan dèyè moun yo, m ap ting ting. Se yo pou konn afè yo. Vi prive moun yo pa vi prive nou. Se wòl la pou n mete. Men cheri, fè yon jan pou w al benyen non. Degaje w pou benyen pou w al manje. Vrèman, paske depi maten m soti. Wi. Fò m al fè yon jan m benyen vrèman. M soti repoze m ava fè. Wi, ok, degaje w cheri. Byen dakò. Sot deyò a, apre sa w al manje. Byen dakò, bebe. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Wi, kiyès sa? Antre non. Oh, pitit, kòman w ye la? M anfòm, wi, ma chérie. W ap etidye? Wi. Ah, tèt chaje. Felisitasyon, mwen renmen sa. Oh, wi, m kontan cheri, kòman w ye? M byen. M ka chita? Chita non, e fò w kanpe. Ah, pitit! Non, malgre sa, m wè w ap etidye. Oh, wi. Ou konnen mwen renmen zen.